Bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a mwen vin pataje 3 siy ansanm avèk nou k ap pwouve nou ke pou nou konnen èske vrèman tout bon mennaj nou renmen nou tout bon oubyen madanm. Ok, m ap pran ti tan pou m di nou abòne, like, pataje. Epi kite yon kòmantè pou di nou kòman videyo a rive sou ou. Èske vrèman videyo a ede w pa rapò de konsèy sa yo? Ok, n ap pati. Premye, l ap toujou pwouve w ke li la pou ou nan moman difisil ou. Lè ke w bezwen l, l ap toujou pwouve w ke kapasite l. L ap toujou vini avèk de ide, de konsèy pou l konseye w, pou remonte moral ou, pou w sispann panse. Sa se premye siy nan. Dezyèm siy k ap pwouve w si mennaj ou renmen w tout bon vrèman, se konfyans. L ap toujou fè w konfyans nan kèlkeswa sa w ap fè. Menm ke yon moun ta rele l, li ta di l, a, m te wè madanm oubyen mennaj oubyen mari w egzanp tèl kote wi. Men tèl kote mwen wè l. Madanm ou ap twonpe w oubyen mennaj ou ap twonpe w. Ou wè lè sa, li p ap gen de chwa. Li ka menm fè moun sa malonèt pa rapò de konfyans li fè w, paske li toujou konnen ke kèlkeswa sa k pase a, w ap rele l, w ap di l sa. Sa vle di li gen yon konfyans nan ou menm, ou p ap trayi l vrèman. Ok, twazyèm siy e dènye siy, m te di se twa siy. Ok, li p ap antre nan vi prive w, l ap toujou bat pou l pwoteje w, pou l pa fè w fache nan yon sans vi prive w, menm ke w te gen yon bagay, li te konnen ki te frase, li te blese l, l ap toujou bat pou l eseye aranje l ansanm avè w, l ap toujou bat pou l dyaloge ansanm avèk ou, pou sa k ap trakase l la, pou l pa twò boulvèse l, ou menm tou lè w wè l fè sa, w ap mete l alèz, w ap rele l, w ap pale avè l, w ap di l a, men kòman tèl bagay ye, men kòman tèl bagay ye. Se konsa, se tout sa yo tou ki fè moun nan gen yon konfyans ki pran yon fòs pou l remonte moral li. Sa vle di ke moun sa, w ap wè kèlkeswa sa l ap fè, l ap rele w, l ap mete w okouran de li. Kèlkeswa pwojè l genyen, w ap wè premye moun k ap konnen pwojè a, se avè w l ap vin pataje ide a. Epi ou menm, ou pral di l, waw, èske l bon? Èske l pa bon? Ok, se tout sa yo mwen te pote pou ou nan ti videyo sa. Si toutfwa ke ou renmen travay n ap fè a, pa neglije pataje l pou lòt moun ki nan menm sitiyasyon an kapab wè l. Kòmante, like. Ok. Ciao. N ap wè nan yon lòt videyo.